Bonjou, bonswa, rezon nou pase jodi an sou paj Tech Tech News lan pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. Men avan nou ale pi lwen, n ap mande w, si w potko abòne avèk paj lan, abòne. E ou menm ki te deja abòne deja, n ap di w anpil mèsi. Rete konekte avèk paj Tech Tech News lan pou w pa rate anyen k ap gen pou fè aktyalite sou li. Kisa nou vin di jodi an nan videyo sa a? Nou vini pou n pale de Rutshelle Guillaume, kote l ap enjoy li de nouvo mizik li sòti pou anonse albòm ni an ki se Mwen Pa La Ankò. E nou pral fè w viv yon ti pati nan videyo Se Mwen L Ye an de Djakout Number One ki gen pou sòti demen si Dye vle. Se yon mizik avèk tout videyo, rezon yo anonse kèk mwa deja. E avèk atis sa ki se Jean Yves, yon jèn atis Akayè ki ap fè anpil bagay aktyèlman nan HMI lan, rezon ki gen anpil talan, ki gen anpil kapasite, se yon atis pou nou siveye. Mwen garanti nou li gen yon pakèt kapasite e rete veye atis sa. E kote nou pral fè nou viv atis Punch ki te nan yon entèvyou avèk Tikè e kote l t ap pote konsèy pou jèn ki ta renmen fè siksè yo e chwazi yon bagay ke ou renmen. Pa chwazi fè yon bagay ke ou pa ka viv de li oubyen ou pa renmen. Rezon se tout bagay sa yo nou pral gen pou n viv nan videyo sa. Men avan nou ale pi lwen, m ap kite w enjoy ou ansanm avèk intro paj lan pou wè tout sa ki ap genyen pou fè aktyalite sou paj sa a. Pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi pou rete konekte ansanm avèk nou. Bonjou, bonswa fan enkondisyonèl yo, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, ou sou platfòm moman Tech Tech News. Sèl fason pou rete konekte avèk nou se abòne. Pa bliye pataje videyo a, bay videyo a yon like si w renmen sa kap fèt la. Swiv nou sou tout rezo sosyo yo, Tech Tech News se la referans. Panch, la nou pral fini, men la m ap kite plato a pou ou, pou w adrese w, keseswa moun ki renmen w, moun k ap pale ki di Panch pi bon nan komedi ke nan mizik. Se avi. Sa yo avi. Wi, wi. Se de jijman de valè. M aksepte l. M ap kite w la pou w adrese w avèk moun sa yo. Ou menm ou ka yon gwo moun nan vi w. Chache konn sa k anndan w lan. Prezidan peyi pa ka detèmine ki sa w pral ye demen si Dye ve. Menm si yo la pou sa. Yo la pou yo ede. Men m ap fè w konn sa. Telefòn ki nan men w lan, TikTok wi, Instagram wi, Facebook, gen anpil lòt bagay ankò ke w itilize ladan l. Men itilize l toujou tou nan bon sans paske li ka anrichi konesans ou, se premye bagay m toujou. Envesti nan tèt ou. Lè m di envesti nan tèt ou, m pa di al achte men alonj, al di al achte grèf oubyen snapback. Envesti nan tèt ou paske li vrèman bon pou ou, l ap anrichi konesans ou. Kominikasyon, konfyans, respè pou tout relasyon. E li vrèman bon, respekte mari w, ou menm respekte madanm ou, pa leve men sou li, ou menm madanm nan, pa leve men sou mesye a, e paske sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Ou menm ki jèn komedyen, e oubyen ou menm ou ta renmen vin komedyen, Konnen e avan tou èske se sa w vle fè? Èske sa ou renmen l? Èske ou retwouve w ladan l? Èske l ka ede w? L ka ede moun ki nan antouraj ou? Avan w al eseye fè l. Ou pa oblije komik si w abiye an peyizan. Ou pa oblije komik si w bicha. Ou pa oblije komik si w pran. Non, ou ka ou menm. Fè sa w kapab, epi gade pou wè ki bò sa ka rive. Nou tout se moun, nou tout sipoze viv menm jan avèk tout moun. Libere peyi a, paske gen anpil bagay moun ta renmen fè nan peyi a. Moun bezwen viv. M pa vle ret sou pati politik, pati pwoblèm, men tout bèt jennen mòde, paske m gen frè m ak sè m nan peyi a. E mwen menm tou m nan peyi a, paske biznis mwen nan peyi a, fanatik mwen nan peyi a, e m panse ke mwen bezwen sa. Nou bezwen lanmou, nou bezwen rekonsilyasyon, nou bezwen pakèt, pakèt, pakèt bagay. Libere peyi a. M ap di mèsi avèk tout moun ki te rete gade video sa jiska la fen. Pa bliye, Nou se Tech Tech News. N ap kwaze nou pou yon nouvo videyo trè byento.